Ok, baz. Brother, ou konn sa k pase la menm? Ou poko konnen non? Misye pral konnen. Baz, avan yè m t achte yon drapo pou ou. Ou di w ap ban m vyann nan, ou pa ban mwen l. Ebyen, pou jodi a m gen vyann nan, mwen di si w pa vle ou te di. Kilè w te wè mwen di si m pa vle a? Jodi a, m te gen vyann a bannann sòs. Wi, misye gen menm pawòl la. Ban m di w bagay baz. Drapo a te vann 100 goud. Ou ban m pawòl, ou fè m achte drapo a pou ou, ou pa ban m vyann nan. Jodi a m ba w depi Willy patnè m. Willy kenbe nan men w frè m. E pa ri pou ri brother, e pa ri pou ri. Mwen wè sa pi gen pawòl, ou menm? Mwa. Ou menm? Wè. Dan pral rache. Dan pral rache. W ap bay rak, li ap bon lò. Dan ap rache, baz. Bon, m di konbyen dan w rache la? Sa souke? Ban m rache l pou ou non. Ban m rache l pou ou. Kòman? Ban m rache l pou ou. Ou ta kite m rache l menm? Hein? Ban m di w non, di moun yo èske w, di moun yo kòman w renmen peyi a. M renmen peyi a. Drapo. Kisa w renmen an? Kisa w renmen an? Drapo Brezil. Ah, bon, ah, ou te di w pa t renmen Brezil, wi? Ayisyen. Ayisyen non, Brezil, Ayisyen avèk drapo Cristiano. Drapo Cristiano? Yes. A di w renmen Ayisyen avèk drapo Cristiano? Avèk drapo Brezil la. Ok. Si w ta gen ide pou w al viv lòt peyi, ki peyi li t ap ye? Li gen Kenskòf. Kenskòf? Wè. Mwen se yon moun Kenskòf. Mwen se moun Kenskòf. Si w ta pral viv lòt peyi, ou ta pito viv Kenskòf? Mwen se moun Kenskòf. Paske mwen ta pral plante. Ou ta pral plante? Se yon bon peyi. Oh, bon peyizan ye monchè. Misye di si l ta gen yon peyi l ap viv, l ta prefere viv Kenskòf. A di anlè a fè fre menn. Anlè a gen fredi? Yes. Bon, w ap jwenn chou anlè a, pòmdetè. Jakèt m bezwen. Ou bezwen jakèt sèlman? Yeah. A di si ta gen yon peyi. Mi avèk chou, bagay m plante a. W ap plante chou menn, w ap fè bon jaden anlè a. Yes, m manje. Pou manje. Sou m ap plante anana. Anana, kisa ankò? Sou m ap plante rezen. Rezen. Sou m ap plante kawòt. Kawòt. Sou m ap plante ti grenn bagay la. Pòmdetè. Pòmdetè, joumou avèk lòt. E piman dous. Piman dous. Wi. Avèk piman pike. Piman pike epi chou. Chou avèk pòmdetè. Ok. Avèk gon bagay ki rele bogoli tou, bogoli. Bogoli avèk berejèn. Pwawo. Pwawo. E. Ou konnen, ou pakèt bagay ankò, ou konnen se yon bon ayisyen ou ye menm. E kòman lòt bagay la ankò? E bagay yo konn manje nan manje a. Kisa li ye konsa? Pèsi? Wi, pèsi. Kèt mesye, gade yon grenn ayisyen m jwenn mesye. Ban m di w baz. Ou di si ta gen yon peyi ou t ap viv, ki peyi li t ap ye? Mi avèt ankò, se mi avèt seriz. Wi, ou di si ta gen yon peyi pou t ap viv, ki peyi li t ap ye? Kenskòf. Kenskòf. E lè w renmen? Sa vle di ou pa renmen Petyonvil? Di m sa k fè w pa renmen Petyonvil menm. Paske gen bal la. Bon, ou di ou pa renmen Petyonvil, ou di ou renmen Kenskòf pito. Enben, antouka, men jan ou wè moun yo pral gade w la, ou di konsa ke ou renmen drapo Ayiti epi ou renmen drapo Cristiano, pa vre? Brezil. Drapo Brezil, ok, drapo Brezil. Cristiano. Cristiano, sa di de bagay sa ou renmen. Epi anplis ou di konsa, si ta gen yon peyi ou t ap viv, ou t ap pito viv Kenskòf. Paske lè w rive anlè w ap plante chou, kawòt, pòmdetè, anana, bogoli, piman dous ak piman pike epi chou, kawòt e bagay sa ou pral plante anlè a. Anpil bagay. Anpil bagay, bon bagay nèt. Bagay manje. Bagay manje. Sa vle di wè Ayiti bezwen jan de bagay sa. Ayiti bezwen manje sa, pa vre? Oh, se yon bon timoun menn. Sa, m pa regrèt non paske m t achte depi ou li a pou ou a menn. M pa ba w manti, kòb mwen pa pèdi baz. Men m pa ba w manti, w ap ban m vyann nan wi. Non, fò w ban mwen l monchè, fò w ban mwen l. Ebyen antoulèka, ban m di w non, di moun yo kòman w renmen yo anpil. Ou konprann? Di moun yo konsa. Bon, sa w di la, bon, sa w di. Di moun yo kon, ey, di moun yo konsa, silvouplè, like paj Papa Love la. Ache sa. Di like paj Papa Love la. Di Papa Love. Ache sa. Di Papa Love. Ache sa. Kisa? Ache sa. M poko ap achte l. Di pa di Papa Love, m poko achte l. Papa Love. Di Papa Love toutan. Papa Love, Papa Love, Papa Love, Papa Love, Papa Love, Papa Love, Papa Love. Ok, voilà. Ebyen, ok, m pral rache dan pou ou talè. Ban m di w, se yon kout, ak kisa m rache l pou ou? E avè. A kisa? A menm m rache l? Lè m fin rache l, kisa w ap di? Rat, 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 rat. Kijan w ap di? Rat, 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 yon bèl ti dan vre. Mon vye dan mwen ba ou, yon bèl dan mwen? Yon bèl, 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 bèl. Non, voye, Voye rat, rat, rat. M yon bèl ti danm voye pou ou. Voye, voye, voye m yon vye, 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 vye dan pou mwen. Voye, voye yon bèl dan pou mwen. E wi? Bèl, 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 bèl. Enben, depi w di. Ok, nèg Kenskòf, toutan nou ale baz, jan w wè si misye t ap deklare la. Misye di konsa ke lè l rive Kenskòf li pral plante pito. Se yon bagay konsa li ye. Babay tout moun, one love, papa love toutan. Epi, ou pa gen tan tou deyò. Pa gen kwèdèk la menm. Rache l, rache l nan videyo a. Non, m pa ka rache l nan videyo a, monchè, li pa lojik m rache l nan videyo a, m pa dantis, monchè. Sa. M pa dantis, frè m. Ki, ok. Kiyès, kiyès, kiyès ki konn rache dan moun Dantis, dantis. Nan videyo? M pa konn kiyès ki konn rache dan. Nan karate yo konn rache dan nan videyo. Bye bye.